se ratifye, pa gen manti nan sa, sa se orijinalite an, e tout sa moun yo ap di, se verite y ap pran sou wout lan pou yo bay enfòmasyon nou menm ki pa konnen l, e lè n jwenn moun k ap ban nou l, fòk nou pran sa oserye, fòk nou konprann, e se chèche m al chèche l pou m ban nou. Alò nan moman yo di m Kolonbi gen grèv, gen pwoblèm machin, se moto, w ap oblije peye moto, yon moun ki gen timoun nan men w ki pral fè wout lan, oblije mache avèk bon kòb. E si w pa gen kòb, ou oblije pran pasyans pou tann e lè gen posiblite an, w a demare. Paske nan moman bagay yo difisil, e gen ratman machin, gen grèv Kolonbi, se sa yo di, m pa konn si se verite ak si se manti. Nou menm ki gen pou n fè wout lan, ki gen timoun, oblije mete plis mwayen pou n fè l. Paske moun nan di m, li menm li te gen bon mwayen nan men l pou l fè wout lan, epi li pa panike, li oblije ale. E nou menm ki pa genyen l, pa kouri pran wout lan, pou n nèg ki pote boure konsa san ke nou pa gen anyen nan men nou. Pasyans, pran pasyans pou n travay, pou nou pa janm gen mwayen. Epi pou n ka fè wout lan. E sa se Yves Production ki te pote enfòmasyon sa pou nou. M swete ke n ap pran l oserye, konprann. E mwen menm mwen toujou ap pot bagay pozitif. M pa nan negativite, oke, pozitif, tout bagay ki oke, sa m ap pote pou nou. Dakò? Se konsa bagay yo ye. Fè efò men. Se konsa n kwè. Kòm sa n pa ka fè an. Alò, ou konn sa k pwoblèm nan? Lè w gade tout atis yo pral fè biznis Sendomeng. Yo pral fè biznis Sendomeng. E sa k fè yo pa ka fè l Ayiti? Poukisa w konnen yo pa fè l Ayiti? Paske nou menm, nou kraze peyi a. Nou bay moun dekourajman, nou repiyans, nou bay moun repiyans. Peyi a pa ka fonksyone, peyi a pa ka bouje jan l ye an. Lè moun nan pran milyon l l al depanse lòt kote sa a. E lakay ou l ta depanse li. E lakay ou ta pa vanse. Sa k fè lakay ou pa ka vanse? Paske ou menm ou kraze peyi a. Ou kraze peyi a. Se tou nòmal. Ou bay moun la depale, moun deyò la depale. Peyi a p ap janm ka avanse nan fason ke ou ta vle l la. Moun nan menm si l nan lòt peyi, li ta gen mwayen, li ta bezwen vin envesti, li p ap ka vin envesti. L ap oblije pran kòb li a l al boule l Sendomeng. Ou menm lakay ou, toujou rete nan eta l ye a, nan salte, nan povrete, yon pakèt moun ap dòmi nan lari. Poukisa? Kot sa n pa ka met tèt nou ansanm pou nou fè a? E poukisa n te pran endepandans? Yo di, nan tan an, se te sèl Desalin ki te bon, nou menm nou pa bon. Nou pa t gen menm kapasite avèk Desalin. E pa de men de pye l te genyen, poukisa l te fè l li menm, nou menm nou, kot sa nou pa ka fè a? Nou chita la ap gaspiye, ap gagote, fè sesi, fè sela, poutan pa itil nou anyen. Peyi an sipoze gen yon lòt figi. Nou fèt pou nou fè efò ak tèt nou. Pa rete kite gade moun, pa rete konsa ap gade moun epi peyi an ap degringole. Fòk nou fè efò. Ayiti se pou nou li ye. Li pa pou yon moun non. Se pou tout moun li ye. Tout pitit tè Ayiti wi li ye. Kot sa nou pa ka fè a? Monchè ou konnen nou mechan. Pran responsablite nou tande. Frè m ak sè m yo pran responsablite nou. Mwen menm mwen koupab. Mwen menm mwen koupab, ou koupab, lòt la koupab. Tout moun koupab. An nou pran responsablite nou pou nou pèmèt peyi an fonksyone nòmalman. M pap bay yon moun reskonsab non, se nou tout ki responsab, se nou tout ki pou pran konsyans pou nou gade eta peyi nou an. Peyi nou an nou vle l avanse. Nou dwe, peyi an dwe avanse, li pa ka ret nan eta l ye an. Li dwe bouje, fòk nou fè mouvman. Se menm jan lè w santi kò w fè w mal, sa k pase ou pa fè ti detire pou fè mouvman pou retire fatig. Ou konprann? Sitou pou moun ki konn fè spò yo, lè w santi kò w fatige, ou oblije fè yon ti spò pou retire tèt ou nan eta l ye a. Enben Ayiti se sa l bezwen. Nou bezwen fè mouvman ak Ayiti pou Ayiti sòti nan eta l ye a. Nou pa ka kite peyi a ap degringole konsa. Mezanmi li pa fè sans. Gon efò pou nou fè menn. Nou pa ka kite peyi a fin kraze nan eta l ap kraze an. Li pa fè sans non frè m ak sè m yo. Mwen renmen nou. Mwen renmen peyi an. Peyi an se kè m li ye. Mwen renmen l. E pa gen moun k ap ka retire renmen an nan mwen menm. Jiskaske m ta mouri m ap toujou renmen Ayiti. Alevwa ke m ap viv toujou pou m ta di nou ke m pa renmen Ayiti. Ok? E nou eseye pran responsablite nou. Renmen peyi an. Peyi a bon, peyi an bèl, peyi an fyè mentnan. Nou sipoze goumen pou nou lite pou peyi a pa kraze nan eta ke l ap prale a. N ap kite, n ap fè moun deyò pale nou mal. Poukisa? Lakay nou ki te ka bon. Nou pa gen volonte. Ok e volonte pou n genyen, detèminasyon fò n genyen l, fò n pèmèt peyi an avanse. Se la n ap jwenn bon ti bagay nou, bon ti lanmè pou nou benyen, e bon tanperati, kote tout moun renmen. Lòt blan renmen l, e ou menm ki ayisyen pou ou pa renmen l. Poukisa ou pa renmen l? Ou gen yon ta de efò pou fè pou pèmèt peyi a soti nan sa l ye a. Mwen m pa bezwen konnen kit ou te nèg, ou te blan, ou te sesi, te sa, depi se nan peyi a ou ye, ou sipoze goumen pou fè peyi a avanse. Ok? Paske l ap bon ni pou mwen, ni pou ou, ni pou lòt lan. Pou kèlkeswa moun li ye ki gen espwa pou viv nan peyi a, ke se pitit tè a ou ye, peyi sa a ou ap bezwen l. M t ap gade yon zanmi ki t ap di sa, li di kèlkeswa moun ki fè peyi a yon bagay ki mal, w ap peye sa. E w ap peye l vre, se pa manti non, w ap peye l vre. Paske peyi a fò w konnen l bon.